jodi a se yon lòt gran jou ankò nan anal istwa peyi Dayiti. Nou konnen dyaspora a li toujou ap fè istwa. Donk, lan lit, lan angajman ke nou dyaspora a pran, nèspa sa, pou l goumen pou peyi Dayiti, ou di mwen pou ke nou gen yon rejim, yon chanjman de rejim anndan peyi a. Donk, nou konnen ke nèg yo, nou te pran yon ansanm òganizasyon ki te pran inisyativ pou òganize mach sa. Donk, mwen menm, se Jean Daniel Charles, mwen se prezidan Pati Demokratik Dentegrasyon Ayisyèn, PADENA. Bon, e antanke moun ki fè le pont ant la diaspora e Ayiti, donk, mwen kontan pou m te la jodi a, pou pote apò pa mwen, pou pote sipò pa mwen, pou sa rive a sa ke nou ap chèche a, ki se depa Jovenel Moïse nan Palè Nasyonal. Epi aprè mach sa, ki antant ou aprè mach sa? Ki antant ou aprè mach sa? Kisa w ap atann aprè mach sa? Bon, ou konnen ke sa fè lontan ke n ap goumen, nou gen plis de 2 a 3 zan n ap goumen kont rejim nan, nou konnen ke Jovenel, nou konnen entènasyonal la, se Core Group e de tou sa, se yo menm k ap kenbe ki kenbe Jovenel an peyi a. Nou konnen pou le gouvènman ameriken, ou konprann yo pou bokou, entènasyonal la li pou bokou, nèspa sa, e nan sa k ap pase anndan peyi a. E antant lan, se sa l ye, se toujou menm objektif la, se toujou menm rèv la, menm ideyal la, se ke nou menm k ap goumen ann Ayiti e nan dyaspora a, sa nou vle wè, nou di ke nou pa nan referandòm, nou pa nan eleksyon avèk Jovenel Moïse, epi nou bezwen ke Jovenel Moïse li kite palè a, paske manda l fini depi 7 fevriye 2021. Donk, se a sa ke nou atann nou. Nou konnen ke zam nou genyen an nan men nou se sa w wè la a, se zam demokratik la. Se demokratikman, ke de fason pasifik, ke nou ka, apati de demonstrasyon, de rali ke nou kapab fè pou nou fè vwa nou rive lwen nan zòrèy moun ki pi wo yo, gouvènman e lentènasyonal la, byen ke m pa renmen pale de sa. Mwen menm, mwen kwè ke antanke Jean Daniel Charles, mwen panse ke se le pèp ayisyen dans son ensemble ki pou mete men l ansanm pou nou goumen de fason makwo, de fason kolektiv pou nou rive a sa nou bezwen. Nou konnen ke nou ka bezwen kolaborasyon e lòt zanmi ki lan mond lan e ki lan entènasyonal la, men vrè travay la se nou menm ki pou fè l. Èske w pa gen yon mesaj w ap voye pou pèp ayisyen an? Non, le message c'est que nou p ap bese, nou pa dwe bese lè bra e ke mwen te toujou mande ke pou moun yo gen plis de konsyans ki pran, paske an Ayiti, ou konprann, paske lè gen manifestasyon, lè gen mouvman ki lanse, pou ke tout moun.